Fanatik Top CG Production yo, jodi an la, m vle fè yon prank sou aktris Nayou. M ap prank li, m pral mande l yon plumen. M ap wè ki reyaksyon l, paske mwen avè l nou bouke jwe videyo plumen ansanm. Ou konprann, nou jwe videyo plumen e gen de lè m konn fè ti manyen. Ou konprann? M pa konn si l ap aksepte, men m ap eseye. Nenpòt jan, si l aksepte, bon m pa konnen, men m ap eseye. Fanatik yo ann swiv pou nou wè. Paske m sispèk li ka dakò, men m ap eseye. Ban m eseye met kamera a la pou m wè kòman sa ap ye. Talè wi. Talè wi fan yo. Nou konnen. Fò m ranje kamera a byen paske se yon prank. Se gon jan pou l fèt, pou l ka gen bon sans nòmal li. E... Fan yo, e talè wi. M ap jis ranje kamera yon fason pou videyo a ka parèt nòmal, pou nou ka wè, pou nou ka wè tout bagay nòmal, nòmal. Ok, ban m wè si m ap bon la. Ya, fan yo, m panse m ap bon la wi. M panse m ap bon la. Epi, e, m panse pa, li nan wout la, li nan wout paske m sot rele yo la. M pral rele Mavens, dekwa si Mavens e ap vini pou l ka fè wout kwochi. Pou l pa vin jwenn mwen anndan si manzè ta dakò. Si l ta dakò plumen an. Ban m rele Mavens. 35 24 68 27. M pral rele Mavens. Tande fan yo, m pral rele Mavens. Ban m fèmen pòt la, devan lè l vini pou l pa toke pòt la. Telefòn Mavens ap sone, m ap mete l sou mikwo. Yo, Mavens. Nèg poze, kote w ye la? Ou nan wout, nan ki zòn ou ye la? Enben, e, ban m di w, lè w ap rive, fò w fè m konnen, w ap pase, fò w pase pran medam yo wi. Yo, lè w prèske rive, fò w fè m konnen, tankou lè w rive, lè w rive sou zòn, sou zòn, sou bò plas yo, fè m konnen. Paske m gon bagay m ap fè w, m ap fè w achte mwen, tande. Enben, m ap tann apèl ou, papa. Enben, oke, pa gen pwoblèm. Dakò, baz. Ey, fanatik yo, li di m li prèske rive. Li di m pa twò lwen. Gè Nayou rive, Nayou rive. Ey, fan yo, fan yo, ey. Nayou rive. Ey, aktris la. Yes, Eloy, sa k pase? E la, se la nou poko rive? E poko non. Antre non, antre, chita, chita. M poze w la, m poze w la. M pa t vini non. Pou kisa? Woy, m konnen m sot lekòl la, m fatige. M prèske fin fè tout preparasyon m. M menm sot, m t ap pale avè l la. Ah, bon pwoblèm. Bon, yo konnen w te di konsa 3 zè, bon. Ki lè l ye la? Bon. M pa konn ki lè l ye non. Ban m wè. Oh, li 2 zè 34. An, gad kòman w apiye sou mwen. M ap soti. Ban m di w yon bagay, cheri. On bagay ki trè enpòtan m te anvi di w. Bagay la pa klè, non, vanse. Non, pa vanse. Bagay serye. Sa l ye la? Ou konnen sa fè lontan m jwe ti videyo plumen yo ansanm. M santi. Ou anvi plumen? Ah, pa pran mwen pou la. E pa m sa la. M pa renmen poutèt sa non, ou toujou pran mwen pou jwèt. Ou anvi plumen, mwen di tès, ou pa gen ta tèt mwen. Men di m sa w ap di m nan. Wè, tèt la bèl wi. Tèt la lèd. Ou pa wè tèt la, mwen di tès. Tèt la bèl anpil wi. Ou pa lage pipi a. Valiz la, m kite valiz la deyò a wi. Ban m di w bagay cheri. Ou konn sa fè lontan n ap fè videyo ansanm. M santi videyo n ap fè yo rive sou mwen. Gen lè m santi m ta pase an reyalite. W ap fè m ri san blag. M pa vle w pran sa pou blag non. Ou konnen m renmen w anpil, m renmen w anpil. M anvi pase yon moman avè w. Ou renmen m anpil, men se nòmal, m son bon aktris e m son bèl aktris. Se nòmal pou w renmen m ou pa ta renmen m. Ah, ou p ap konprann. Ou pa konprann sa m vle di a? Mwen menm m pap baw manti, depi lè map vin la m di nou sa, si bagay nou la fè a li pa gen respè m pap met pyem ladann. Dayè nou nan koup la len dwe lòt respè. Banm diw cheri, ou genlè gen pran sa pou mwen, apa ou fache? Non m pa fache non sa vle di m pa konnen. Bon banm fè, banm fè yon. Gade sa. Banm diw, ou konnen nou nan pwodiksyon ansanm. Mennaj ou e patnè m ye. Yon ti jan twòp yo fatige tou jodi. Anmwey! Ou konn jodi a e fèt ou pa vre? E pa te fè m kraze pwodiktè? Ou konn jodi a e fèt mwen. An, e pa manti vrèman non. Bon. Jodi a e fèt mwen, sa w ban m kòm kado? M bliye sa. chè, yo konn kite m tèlman. Jis ban m chans pou m gen w. Poukisa w pa gentan pase yon bon moman avè m? Kòm jodi a, sa pou m ba w kòm kado? Pase yon moman avè m. Kounya la, konbyen medam w ap mande pou yo pase yon moman avè w? Men cheri, kòman konbyen medam nan? Se ou m renmen. Poukisa m pa di lòt medam yo sa? Epoutan mwen m pa renmen moun. Ou gen dwa panse paske w bo ti gason m renmen, m pa renmen moun, epoutan. Ou pa renmen m? Non. Epoutan m pa t vin nan, m pa t vin nan gwoup la pou m vin chèche mennaj. Dayè, m gen nèg mwen si m te bezwen nèg, m t ap mache avèk mwen chak kote m prale. Chak lè m ap vin nan pwodiksyon an, m t ap mache avè l. Li pa menm vle m nan bagay sa, tan pou mwen. Si m ap fè yon ti tan kite m fè l. Cheri sa w di la? Nou nan biznis, se ladan pou lavi. Nou nan fè biznis ansanm. Ah, kòmsi bòbòt mwen nan biznis lan tou, sa vle di Ah, sa w di la cheri? Sa vle di chaje la. E kounya la, chaje. Mwen pa avèk moun ki konprann cheri. Ki nan pa konprann. M panse w te kòmanse men m pa t m panse w te kòmanse men m pa t panse kòmsi ou te ka serye menm non. Ou mete pwozò, ou konprann pakèt jèn medam anndan gwoup lan. Sa w di la cheri? Se sèl ou menm ki fè san m mache la. Ou pa santi sa tankou lè m ap jwe avè w, ou pa santi m ap viv yon bagay serye? M pa remake sa non, m sèl sa m konnen sa n ap fè a, nou sipoze pou fè l an reyalite. Sa vle di, m te ka di w, kòman m te ka di sa? M pa wè kòman m te ka, m pa wè kòman m te ka di sa non. Ok, ann bliye si n nan pwodiksyon ansanm. Ann jis fè yon fason jis pou n fè tèt nou, pou n fè tèt nou plezi, pou n pa fè tèt nou soufri paske m konnen w renmen m. Bon. Antouka, m panse kòm jodi a fèt ou gen lè sot bwè kleren bon maten lòt medam yo deyò. Cheri, sa w di la? Kòmsi ou serye? A bon wi. Wi. Ah, m pa serye, jiska prezan m plis. Ey, m anvi pase yon bon moman avè w wi. Ban m pran sèl bouch mwen. Se pou bwè m t ap bwè men. Se pou bwè m t ap bwè men poukisa? Mwen se bwè m bwè k fè m di w sa? Pou sa fè m vin la tounen. Pwodiktè ban m di w pa wè. Mwen m pa t menm anvi vin la jodi a. Si se ke m vini se paske m renmen sa n ap fè a men m te ka di w toujou fòk ou toujou ka ban m ankourajman. M pa renmen sa. Ou pa konnen si w pral pale de bay relasyon ansanm avè m konsa m p ap vin la ankò. Epi mennaj mwen ta kontakte m m p ap tounen. Cheri, m oblije mouri a yon bagay m santi sou kè m. Kisa w santi a? Sa vle di ou wè nou nan gwoup la nou bèl nou anfòm epi ou oh nou pa ah m pa renmen sa non m pa renmen sa non wap fèm fache wi m pa renmen sa. Cheri sa w di la? Chèn nan mwen frè. Atis la. M renmen w anpil wi. Se nòmal ke sa w mande mwen. Konn kilè wap renmen m se lè w fin koupe m, lè sa wap di blòdè fè l deja. Cheri, men pa panse m menm jan avèk tout lòt moun ki egziste. M se Top CG. Chak moun yo gen non pa yo. Wi. Lòt semèn nan la ou tande pa gen gwoup ankò ou fin gwoupe tout medam yo. Kounya ou va chache yon lòt staff medam. Mwen m pa nan kaka sa avèk pèsòn. Cheri, poukisa w oblije ap pale konsa? Sa vle di, se yon sèl, paske m devwale w santiman m nan, ou oblije pale dwòl konsa avè m? Dayè ou konnen lè m ap jwe, lè m ap jwe, m dwe tout moun respè. Men depi w janbe limit m gen, depi w, kòman m te ka di sa? Ah, ou tèlman, m ap peye kite m reponn. Sa tris la. Ey. Ah, kilè? Pwoblèm mesye. Cheri. Ey, lè lòt medam yo. Ey, ey, non, cheri, pa ale. Pa ale, pa ale. Ey, bon, ey, pa ale. Ey, ey, w ap plimen. Bon, konn la. Oh, ba. Ki telefòn nan? Ba nou, oh, ba. Oh, telefòn nan pou kiyès li? Ba nou bagay sa, oh, Telefòn nan pou kiyès li? Telefòn nan pou kiyès li? E telefòn nan pou kiyès? Non, cheri, pa panse vyolans. M pa renmen sa. Pa panse vyolans. Pa panse vyolans. Vin bò isi. Vin bebe. Ebyen, lè moun te vin fè avè la, si m ta vin, Oh, cheri, si m te vin fè m ta met sandal. Wow, cheri. Cheri, jodi a fèt mwen, jodi a 9 desanm wi. Ebyen, bòn fèt pwodiktè. Dayè e pa fèt mwen mwen ye, si se fèt mwen mwen konn sa m t ap fè. Sa vle di cheri, jou fèt mwen ou kite m pase l konsa vre? Lòt medam ki konn ba w yo pa la? Hein? Yo toujou di. Cheri, m pa nan bagay sa yo avèk lòt moun non cheri, se ou m anvi fè l avèw. Yo toujou di depi yon nèg ou gen madanm li nan domèn sinema, e komisarya w genyen. E pa manti. Cheri, poukisa w ap di sa? Bon mennaj mwen pa vle bagay sa, plizyè repriz m fache sou li di m prefere kite l mwen men pa fè m sa, pa manyen m, pa fè m sa, pa manyen m. Kòman m pa serye a? Pa manyen m, pa fè sa. Ou serye? Kòman m pa serye a? Ou wè kòman w ap fè sou mwen, ou te pa serye. Cheri a, relax babe. Grimas. Grimas. M konnen, m konnen ou vle, m konnen kapris. M vle. Mwen pa, poukisa? Oh, poukisa gade poukisa? Ah. Ou pa serye non? Pale, pale. Serye. Yon moun nan mete rad sou lòt atansyon serye bon. Mami pale poukisa w oblije manyen nou? Dayè se menm nan ou pa ka fè kadejak sou mwen. Non m pa fè kadejak sou ou. Ok, fè yon ti bo mwen sèlman. M ba l. Bon nou pa konn bo nan sèn deja. Ou bliye nan videyo kote ou te jwe wòl limena bwa, limena rèd la. Ou bliye m avan ou te bo? Sa son lòt bagay. Oh, ou konn bo deja sa. Fè ti bo. Oh. Sa e pou li? Ou sou sa, gade mwen vle. Ti bouch ou gou menm. Ok. Oh, mwen ta mwen nan jèn gason. Ah, men nou nan koup la pou pa sou serye. Non, pa kesyon de pa serye. Pa vle moun renmen nan staff la epi ay. Sa vle di m pa vle. E pou pa jwenn tout medam yo lib pou ou. Paske ou menaj nan koup la ou gentan konnen blòdè a pa janm aksepte avèw. Pou petèt pou tout ka lib pou ou. Non cheri, pa panse konsa. M jis santi santiman m pou ou bebe. Ou gen mennaj, m gen mennaj tou. Nou ka fè. Sa wap di m nan? Sa l ye la? Men wap fè m kòmsi e goumen wap goumen avè m, m pa renmen. Men se nòmal, èske si m te vle, ban m di w pral, se nòmal? Epi si m te gen relasyon avè w, pou se la m ta vini? E pa manman ki nan jis avè m. Jis aksepte avè m. Men m pa vin si poko ap vini, nèg yo poko moun yo poko Sa m fè pou yo? M sa vin nan sa mwen di li fenk demare lakay li jis pou ka Li te dwe rive la deja mwen depi pa wè m ap di. Misye best. Ale, m ba l, vin di w. M pa gen andirans, m pa gen andirans. On ti tan m ap pase. M pa gen andirans. M pa dire non bebe. An lage m oh! Men lage m. An men lage m. Sa kadejak wap fè m fè la? Non, non, sa, poukisa w fè tout bagay sa yo? Kòmsi ou pa ou serye? M pa serye. Deja yo fèt men ou gen kè sa vre. Wi. Wè, m met ajenou nan pye w bebe. M santi e pi gwo kado ou t ap ban mwen. Sa w konnen pou fè? Tankou lè lòt medam yo vini, kòmsi Bon mwen Kasou e nan e Miyou manke a di non Kasou Miyou e kòman Gaël m pa konn si lòt Ah ou pa pale m de lòt medam cheri. Non lè yo vini lòt la fè ansanm epi sèl ou menm yap fè krèy sa wè pa ta pi bon. M sou seri ou sou jwèt. Men se nòmal paske jodi a e pou nou tout kaba. Ok wi bye. Ale. Ale. Oh, fè m sa la m cho. Sa w genyen, w ap retire sou? Retire. Se pou m pa vle lòt medam yo vin jwenn mwen la non. Mwen pa sa avan non. Si m konnen m pa t vin la. Epi si Sa w di la cheri? Sa l di la, n ap gen. On prank wi. Kòman fout kòman prank lan? Ban nou tout, oh, ban Non, nou, wè, ban nou tout sa. Ey, moun YouTube, moun YouTube yo. Wè, talè, talè cheri, talè. Oh, pa. Ey, pa, men kamera, wè, wè. Vini, vini, vini cheri, vini, vini. Ey, m ap koupe video, m ap koupe video. Fanatik yo, eskize m wi. M ta fè prank lan, m wè l pa pou serye, mezanmi. Sa k pral fèt la, nou p ap ka wè l. M pral pase yon bèl moman avè manzè la.